Bonjou e bonswa tout moun. Kòman nou ye? Se Ron Hyppolite, yon Ayisyen Ameriken ki ap viv Japon nan moman an. Mwen te fèt Ayiti e mwen te grandi Ayiti. Jodi a la m vle pran ti tan pou m pale avè nou sou kèlke bagay ki te pase nan vi m lè m t ap grandi, avèk tou pou n pran ti pale sou pwojè agrikòl ke nou ap pale sou depi 2, 3 mwa yo. Se ke, lè mwen te gen 5 an, mwen te konn al pwovens, you know, pwovens Lazil, al pase vakans avèk grann mwen, kote ke m sonje, grann mwen te konn ap pile pitimi devan m tout lajounen, grann mwen te konn ap pile mayi avèk pistach pou l fè chanmchanm, konprann, pile kafe devan mwen. Se tout bagay sou grann mwen te konn ap pile yo, se pa bagay ke li te konn al achte, se bagay ke li konn pwodui nan tè pa l. Konprann? E tou msye, grann mwen te gen yon frè li ki te rele Chon. Li te konn mennen m ale nan jaden avè li lè manman, lè grann mwen al nan mache. Se ke m ap pale de jaden, e pa jaden m ap pale tankou bagay bèl plèn, m ap pale de jaden ki nan mòn, sou tèt mòn, anba yon bagay falèz, ke kote ke si w glise w ka tonbe anba falèz la tou mouri. Se ke grann mwen te rele Neptili Chéri, oswa Tili Chéri, se konsa yo te rele grann mwen. Grann mwen se yon fanm ki te renmen m anpil, e li te yon komèsan tou. M swiv grann mwen lè m te piti, grann mwen se moun ki ap pot sak manje sot sou tèt li, sot nan pwovens, m ap wè Lazil, fè menm dezèdtan ap mache, moute tèt mòn, pou l rive yon ti kote ki gen machin, pou l pran machin pou al mete l bò bay Vijil, ou konprann, sot Vijil al nan bay Kafou Deriso, sot nan Kafou Deriso pou l pran machin pou l vin Pòtoprens, pou l pot manje sou tèt li, pot pou nou. M ap pran manje, m ap pran gwo sak, sak chabon yo wè a, sak diri yo ki plen, m ap pale w kokoye, bannann, anana, lòt bagay sou pote sou tèt li, pot pou nou, pou n chape nou nan Pòtoprens. Se ke lè m te grandi ann Ayiti, bagay yo pa t vrèman fasil. Se te, jan m di la, grann mwen se te yon komèsan, li se yon moun ki t ap travay, ki te travay di, ki te ap al vann nan mache, e ki te pase anpil mizè pou l chape nou avèk lam veritab grenn bannann, konprann, anana, kann, nenpòt sa l ka jwenn pot pou nou nan Pòtoprens pou nou te jwenn pou n manje. Nan sans sa, m panse ke grann mwen mouri, grann mwen pa gen 2 zan la depi l mouri. M panse grann mwen se youn nan moun tou ki t ap vrèman konprann sa m ap fè la. Vizyon kote ke nou vle pwodui manje ann Ayiti, vizyon kote ke nou vle kreye travay sou 7000 kawo tè, m panse ke si grann mwen te vivan, kòm yon komèsan, e kòm yon moun ki te vrèman renmen m, se youn nan moun ki t ap vrèman sipòte m nan sa m ap fè a. Nan sans sa tou, m panse ke li enpòtan, kòm pifò machann k ap vann ann Ayiti yo, pifò peyizan yo ki ann Ayiti, se komèsan yo ye tou, e se moun k ap travay tè, se moun ki ap vann legim, moun k ap vann bannann, moun k ap vann mango sou lari an, tout moun sa yo. Se ke m panse, etanke yon jèn Ayisyen ki te fèt Ayiti, m panse ke mwen kapab, tankou pale avèk moun sa yo, pale avèk machann yo, peyizan yo, pou mwen mande yo èd pa yo, patisipasyon pa yo nan pwojè n ap fè a. Pwojè n ap fè a, sa vle di ke nou pral mande moun nan 20 pye mango, 20 pye zaboka, pa sa. Men etanke yon machann, etanke yon peyizan, nenpòt sa w ye a, ou kapab fè kado yon pye sitwon. Ou kapab fè kado yon pye mango, yon pye zoranj, yon pye kann. Nenpòt sa w kapab la, ou kapab fè kado li. Pou nou kapab rive mete manje sou 7000 kawo tè sa yo. Li gen enterè tout moun ladan l. E kòm manman, kòm papa k ap vann nan lari an, nou konprann enpòtans agrikilti. Paske pou vann sa w ap vann nan, se achte pou w achte l. Pou vann sitwon nan lari a, mango a, nenpòt sa w ap vann nan, piman an, se achte w al achte l nan men lòt moun byen chè. E m kwè kounye a, si nou te gen plis manje nan peyi a tou, valè ke w ap peye pou bagay sa w ap achte a pou l revann yo a, pri a t ap vrèman pi piti. Si w ap achte yon sak mango a 200 dola, si te gen plis mango k ap pwodui nan peyi a, nou te gen bagay pou nou te konsève mango yo, nou te ka peye sak mango sa pou 50 dola. Se la ke m panse ke anpil Ayisyen k ap vann, komèsan, ka konprann enpòtans travay n ap fè a, ka konprann enpòtans ke sa n ap fè a, li mande patisipasyon tout moun, li mande èd tout moun, paske nou menm nou pa boujwa, nou pa milyonè. Kweke nou adrese popilasyon an jeneral, moun Etazini yo, moun nan lòt gwo peyi yo, y ap pran swen yo poko konprann pwojè a, yo poko bay anyen. Nan sa, m panse ke li nòmal pou m adrese moun ki nan baz peyi a, moun ki kenbe peyi a, moun k ap vann tout lajounen nan lari yo, machann yo, konprann, moun k ap vann legim yo, epina yo, konprann, moun k ap sot nan tèt mòn Kenskòf yo avèk kawòt tout lajounen sou tèt yo, desann anba pou al vann bagay sa yo. M konprann ke moun sa yo konprann enpòtans agrikilti a plis pase moun k ap viv deyò peyi a, ki pa menm vrèman panse ak agrikilti. Konprann? Nan sa m panse ke li enpòtan pou m di machann yo, manman m yo, granpapa m yo, tout moun yo nèt k ap vann nan peyi a, nou bezwen èd ou. Ou kapab ede nou jan w kapab. Kit ou ka bay yon pye mango, yon pye sitwon, n ap pran l nan men w. Si w pa konn kiyès pou w rele, n ap met non moun disponib pou w rele, oswa pou w voye yon tèks bay ou pou w ka bay sa w ka bay lan. Nou pa mande w anpil, nou pa mande w kòb. Konprann, nou pa mande w kòb. Nou konnen ke w ap bay yo difisil. Men si w ka fè nou kado yon pye mango, yon pye kann, nenpòt sa w ka bay la, n ap pran l nan men w. Mèsi anpil tout moun ki pral gad videyo sa a. E m ap mande tout jèn ayisyen ki pral wè videyo sa a, ou ka fè yon komèsan wè l, fè l wè l. Ou ka fè yon peyizan wè l, fè l wè l. Bon, ou ka fè wè machann epina, machann legim yo k ap sot Kenscoff tout lajounen yo wè videyo sa a, fè yo wè l. Nou konn enpòtans yo nan peyi a. Mwen pa yon Ayisyen ki dèyè vòt, m pa yon Ayisyen ki pral nan bay pòs politik, m pa bay bagay sa yo ye, paske m pa bezwen, m pa vin mande moun sipò pou vote, pou al vote pou mwen, pa sa m ap mande okenn moun. Men m ap mande w pou ede m jwenn yon pye bwa, ede m jwenn yon pye mango, ede m jwenn yon pye sitwon pou nou plante sou tèt 1000 kawo tè sa yo, pou nou kapab pwodui plis manje nan peyi a. Pou mwen menm la, kote m ye a, m pa gen pwoblèm manje. Ok, m fè konbyen tan m ap viv Etazini, kounye a m ap viv Japon kounye a. Se ke nan sans sa, m manje nenpòt lè m vle, sa se pa pou di ke pou mwen ap fè manje. Men se pou peyi a, pou jenerasyon k ap vini an, pou moun ki pa ka manje yo, pou moun ki pa gen kòb pou achte manje chè nan peyi a. Se ke si nou ka rive pwodui manje sou tè sa yo, men vi moun yo ap amelyore plis, moun ap gen plis mwayen pou yo manje, pri manje ap desann, machann yo ap kapab achte manje a pi bon pri pou y al revann li epi pou lòt moun kapab jwenn manje pou yo manje. M byen di w ke lè w gade nan peyi Etazini, timoun nan leve l al lekòl, li antre nan yon kafeterya, li jwenn tout sa l bezwen. Li jwenn fwi, m pa pale de anana, rezen, m te ka di ankò se kantaloup, tankou melon dous, melon frans yo, li jwenn sereyal, li jwenn fig bannann pou l manje, epitou li jwenn lòt bagay ankò, ze pou l manje. Konprann? Manje tout bagay yo pa chè, bagay yo pa chè ditou. On ti kal lajan. Konprann? On ti kal lajan. Epi timoun Ayiti a menm l al lekòl, li gen kòb nan men l, li pa ka achte bagay pou l manje paske peyi a pa gen manje. M sonje lè m te lekòl kolèj klasik, m gen kòb nan pòch mwen, m al nan rekreyasyon, pa gen anyen pou m manje. Men menm boutèy dlo, menm yon boutèy dlo m pa t ka jwenn pou m achte, epi kòb mwen nan pòch mwen. Se ke sèvis sa yo pa bay nan peyi a. Pa gen manje, pa gen dlo, bagay sa yo tankou mwen menm kòm yon jenn gason, m di avan m mouri fò m kapab bay yon kontribisyon pou m chanje bagay sa a, se sa l ye. Sa ke nou menm jenn Ayisyen patou nan mond lan, nou kapab fè yon diferans pou nou chanje peyi a nan fason ke jan nou te jwenn li an, nou kite l yon fason ki pi bon pou lòt jèn yo k ap vini an. Se sa l ye. Se sa m panse, m panse ke tout moun gen yon wòl pou yo jwe nan kontribiye pou devlopman 7000 kawo tè sa yo. E m panse ke machann yo, se youn nan moun ki kapab, se youn nan gwoup de moun oswa kategori de moun ki kapab ede pwojè sa yo devlope paske yo konprann enpòtans agrikilti. Yo konprann enpòtans pou jèn yo plante nan peyi a. Konprann? Paske yo gen pitit, yo se moun k ap preche, k ap di timoun yo tout lajounen, travay tè, se nan tè a richès la ye. Nan sa, m panse ke machann yo kapab konprann, mwen menm ki gen yon vizyon pou plante sou 7000 kawo tè, mwen menm jenn gason ak anpil lòt zanmi ki gen vizyon pou nou pwodui manje nan peyi a, pou nou kapab kreye travay. Se mesaj la m te gen pou tout moun, m ap di nou mèsi anpil. Ankò, tout machann yo k ap fè, k ap vann nan peyi a, k ap vann pwodui agrikòl yo, n ap di w mèsi pou travay w ap fè a. Ou ede peyizan yo fè pwodui peyizan yo rive al nan mache, al jwenn lòt moun, se yon gwo travay w ap fè nan peyi a. E nou konn bagay pa dous tou. Men, jan nou di an, nou mete w bò siyatè a la, m bezwen èd tout moun, si w kapab ede nou, ede nou, n ap di w mèsi pou sa. E konsa tou, n ap fè w konnen tou, nou gen moun ki vann piman an gwo, si w bezwen achte piman an gwo, ou kapab kontakte nou, n ap fè w jwenn piman sa an gwo ak yon pi ba pri. Nenpòt pwodui ke nou kapab pwodui an, mwen machann ki ede nou nan moman an, se ke lè bagay sa yo bon, ou pa kapab peye ak yon pri ki egzajere. Dèske w patisipe nan pwojè sa yo, fòk ou kapab benefisye de tout sa k ap fèt nan pwojè a. Se sa l ye. Ankò, se te Juan Hyppolite, mèsi anpil. M espere ke w ap pataje videyo m lan. W ap fè videyo m lan rive sou yon machann, sou yon komèsan, sou madan Sara, e tout moun ki nan lòt peyi tou k ap fè housekeeping, tout fi yo nèt, tout fanm yo nèt ki gen pitit. M ap di w mèsi dèske w fè anpil sakrifis pou sove nou, pou chape nou kòm jenn Ayisyen. Paske si grann mwen pa t konn pase mizè andeyò, nan pote sak manje andeyò, m pa t ap la jodi a pou m vin fè bagay sa a, pou m vin fè gwo pwojè sa a. Si manman m pa t pase mizè pou mwen, pou l te chape m avèk grenn lam, grenn veritab, ti sadin, ou konprann, ti aransò, ti aransèl, lè bagay yo pa t bon, m pa t ap la jodi a. Se ke fò m di nou tout la mèsi anpil. Mwen se yon pitit fanm ayisyèn, mwen m panse ke nou menm tou, kòm komèsan, kòm fanm vanyan k ap travay tout kote byen di tout lajounen, nou kapab sipòte ide oswa vizyon kote ke nou ta renmen sa k rele devlope sektè agrikòl la pou nou ka kreye plis bagay nan peyi a e plis travay nan peyi a. Mèsi anpil, yon lòt fwa ankò, n ap pale plis.